Bonjou tout moun, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou avèk tout sa ki ap domine aktyalite foutbòl la. N ap kòmanse nan peyi Lespay avèk jounal sa ki fè konnen ke ekip Paris Saint-Germain gen entansyon pou l kapab pwolonje kontra Lionel Messi. Nou prale toujou nan peyi Lespay avèk jounal sa ki vini avèk Thibaut Courtois li menm ki pral goumen pou 7 twofe pandan ane sa e ki fè konnen ke li pral bay tout li menm. Men bò kote pa li tou jounal sa vini avèk Jude Bellingham ke ekip Real de Madrid la vrèman enterese avèk entènasyonal anglè a. E nou ap toujou rete nan peyi Lespay bò kote FC Barcelone nan match amikal ki fè yon gòl patou nou ap vini avèk reyaksyon laprès pou e rezime gòl yo. E nou ap prale kounya nan peyi Litali avèk ebyen Rafael Leão li menm ki ap ajite mercato a bò kote ekip Milan AC a. E bò kote pa li ekip Juventus la li menm ta vrèman enterese avèk Bremer pou ka vin ranplase Matthijs de Ligt nan ekip sila. Bò kote pa l nan peyi Pòtigal gen jounal sa ki fè konnen ke Cristiano Ronaldo li rejete yon gwo òf de kontra. E bò kote pa li nan peyi Lespay gen jounal sa li menm ki fè konnen ke gen Houssem Aouar ki ta sipoze debake nan ekip Real Betis la. Se yon videyo ki gen tout sa ki ap domine aktyalite foutbòl la, n ap tounen aprè poz la pou n pote tout detay yo pou ou. N ap kòmanse avèk mercato a an imaj kote Arturo Vidal li ofisyèlman angaje li nan peyi Brezil avèk ekip Flamengo a. Entènasyonal chilyen an li menm ki siyen yon kontra avèk ekip Flamengo a aprè li te fin kite ekip Inter de Milan nan peyi Litali. E bò kote pa li tou gen Raheem Sterling li menm ki ofisyalize kontra li avèk ekip Chelsea a e ki rejwenn yo ofisyèlman kote li deja fè prezantasyon l devan laprès. Bò kote pa li FC Barcelone li anonse ofisyèlman ke Ousmane Dembélé li rejwenn yon antant pou l kapab pwolonje e siyen yon nouvo kontra jiska 2024 avèk ekip sa. Bò kote pa jan te di w deja Luka Jovic ki pral gen pou l pote nimewo 7 nan ekip Fiorentina puiske l kite definitivman Real de Madrid e nan match amikal li gentan make yon kwadouple avèk ekip sa. Bò kote pa li gen defansè sa li menm ki se Cambiaso ki kite ekip Bologne la pou l kapab siyen ofisyèlman avèk ekip Juventus de Turen an. Aprè yon antant avèk klèb li ki se Fenerbahçe, Mesut Ozil kite klèb sila ebyen pou l kapab angaje li avèk ekip Başakşehir la li menm toujou nan peyi La Turquie. Nou ap kòmanse revi de près la nan peyi Brezil avèk jounal Extra nan vil Rio de Janeiro ki mete a la une Mengão la li te vrèman enfènal. An efè, ekip Flamengo a nan match Koup di Brezil li rive bat ekip Atlético Mineiro a nan match ale a ki te rive genyen 2 gòl a 1 e kounya l bat li 2 gòl a 0 pou l kapab kalifye pou lè kar de final. E se entènasyonal Urugweyen an li menm ki te make yon double nan rankont sila pou pèmèt ekip Flamengo a li menm li rive nan kar de final yo. Si surnon ekip Atlético Mineiro a nan peyi Brezil se Galo, sa ki sinifi kòk an kreyòl, enben ou kapab wè Gabigol li menm nan yon imaj kote yo mete kòk la nan dife. E bò kote pa li gen jounal lokal la nan vil Estado de Minas Gerais li menm ki mete a la une Galo a wè fèt Rubro Negro a li menm nan yon lanfè. An efè, enben ekip Flamengo a li menm ki rive bat 2 gòl a 0 e ki kalifye pou lè kar de final ki vire match sa totalman nan yon lanfè nan Maracana pou ekip Atlético Mineiro a. Nou prale kounya nan peyi Pòtigal avèk jounal Record ki vini avèk yon enfòmasyon konsènan Cristiano Ronaldo pou l fè konnen ke Cristiano li rejte yon òf de 270 milyon ewo. An efè, selon jounal sa, se yon klèb nan peyi Arabi Saoudit ki te fè òf la avèk Cristiano Ronaldo ki refize kategorikman òf sila. E toujou sou dosye Cristiano a gen jounal AS nan peyi Lespay li menm ki vini avèk plis enfòmasyon pou l fè konnen ke Larabi ofri 300 milyon pou Cristiano Ronaldo. Yon klèb nan Arabi Saoudit ofri kòb sa, enben li vini avèk 30 milyon ewo ki prale dirèkteman pou Manchester United e 20 milyon ki prale pou ajan jwè a. Men Cristiano Ronaldo li menm ki ta pral rejwenn yon salè de 250 milyon ewo sèlman pou 2 zan nan klèb sila. Men selon tout jounal yo, enben Cristiano Ronaldo li menm ki refize kontra sila puiske li vle fokis sou yon klèb pou l kapab jwe Lig dè Chanpyon. Nou prale kounya nan peyi Langletè avèk jounal sa li menm ki se Daily Mirror ki vini sou dosye Raheem Sterling ki siyen ofisyèlman avèk ekip Chelsea a e ki pral genyen pou rejwenn yo nan peyi Lèzetazini. E jounal la tou ki ale pi lwen pou l fè konnen ke ebyen ekip Chelsea a ki enterese egalman avèk yon defansè entènasyonal fransè ki se Presnel Kimpembe. E selon jounal sa gen Thomas Tuchel li menm ki ta antreteni l dirèkteman avèk entènasyonal fransè a pou l pale l de pwojè ekip Chelsea a. E bò kote ekip Manchester United la, jounal sa ki vini avèk yon revolisyon bò kote ekip sa, notamman avèk Martinez li menm ki ta sipoze debake nan ekip sila, yon defansè entènasyonal ajanten an pwovnans de ekip Ajax la. Men jounal la tou ki fè konnen ke dans le sens des départs, enben kapab genyen Jones e Eric Bailly, Tuanzebe ki sipoze kite ekip Manchester United la. Men jounal la tou ki raple se yon deal ki kapab koute Manchester United 46 milyon liv sterling. Jis avan ke nou rive pi lwen nan videyo sa, kite n poze w yon kesyon. Èske w te pataje videyo sa deja? Si w poko fè sa, fè sa kounye a, se yon bagay ki pap pran w 2 segonn. Klike sou ti flèch ki anba videyo a pou w kapab ede nou pataje videyo sa tout kote sou entènèt la. E si w potko fè sa, n ap envite w pou w kapab mete yon like anba videyo sa e abòne w egalman avèk paj Facebook la si w potko fè sa. E Se sou YouTube w ap swiv nou, sonje pou w kapab abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, mete sou tout konsa chak jou w ap resevwa tout sa k ap domine aktyalite foutbòl la. Nou prale kounya nan peyi Litali avèk jounal pape woz la ki se Gazzetta dello Sport ki mete à la une le trésor du Milan se Rafael Leão. An efè, ekip milanè a li menm ki prè pou l kapab renouvle kontra li avèk entènasyonal pòtigè a e pwopoze l yon kontra de 6 milyon euro par ane e yon kontra de 5 an. Entènasyonal pòtigè a li menm ki enterese plizyè lòt klèb an Ewop notamman ekip Chelsea a enben ekip Milan AC a ki ap prepare l pou l kapab blende entènasyonal pòtigè a. N ap toujou rete nan peyi Litali avèk jounal Corriere dello Sport li menm ki fè konnen ke Zaniolo finalman yon souri avèk ekip AS Roma a. Entènasyonal italyen an ki fè objè de plizyè klèb enben ki notamman ekip Juventus la ki enterese ansanm avèk li. Enben nan viktwa ke te fè nan match amikal 2 gòl a 0 fas avèk Sunderland enben gen Nicolo Zaniolo li menm ki te jwe nan match sila egalman. E jounal la tou ki vini avèk lòt enfòmasyon pou l fè konnen ke Bremer gen yon aso bò kote la Juventus pou entènasyonal brezilyen an. An efè, defansè sa ki ap jwe nan ekip Torino a, enben l ta fè objè de enterese bò kote ekip Inter de Milan avèk la Juventus. Ebyen bò kote pa li, jounal Tuttosport li vini sou dosye Bremer la egalman pou l fè konnen ke la Juventus li kapab fè trebiche ekip Inter de Milan. Si ekip Inter de Milan bò kote pa li te prepare l pou kapab fè entènasyonal brezilyen an vin ranplase Skriniar, enben la Juventus li prè pou l kapab fè vin ranplase De Ligt li menm ki sipoze rejwenn ekip Bayern de Munich lan. O ka ou la Juventus ta echwe, enben li pral enterese l kòm yon plan B avèk Gabriel Magalhães ki se yon defansè brezilyen ki ap jwe nan ekip Arsenal la. Nou prale kounya nan peyi Lespay avèk ekip FC Barcelone nan ki t ap jwe yon match de preparasyon avèk ekip Olot la, yon match ki tèmine yon gòl patou. Se Aubameyang li menm li te bitè nan match sila, men ekip FC Barcelone nan ki pat kapab fè plis ke yon match nil. Men jounal la ki fè konnen se te yon bèl pas de Ter Stegen, men kanmenm nan match sila gen Kessié li menm ki te jwe, gen Pablo Torre e Pedri li menm tou ki te kapab bay viktwa men kanmenm ki te rate yon okazyon. Men anba paj la jounal la ki vini avèk yon enfòmasyon mèkato pou l fè konnen ke ekip Manchester United la li bay yon iltimatòm avèk Frenkie de Jong. Si gen yon akò ki jwenn ant Barcelone avèk Manchester United men jwè a poko bay akò pèsonèl li avèk klèb mankinyen an. E selon enfòmasyon k ap sikile nan laprès espòtif jodi a, enben gen FC Barcelone li menm ki ta mande avèk Frenkie de Jong pou l kapab kite klèb la e aksepte òf ekip Manchester United la. Ebyen fanatik foutbòl, kòman sa te ye an rezime, se te Aubameyang ki te ouvri skò la pou FC Barcelone nan premyè peryòd la sou yon pas de André Ter Stegen. Ebyen ekip Olot la li menm toujou nan premyè peryòd la li te vin egalize e mete match sa yon gòl patou. E bò kote pa li gen jounal Mundo Deportivo li menm ki vini sou Raphinha ki deja yon jwè FC Barcelone e ki fè deklarasyon pou l fè konnen ke jwe nan FC Barcelone se rèv mwen te gen depi lè m te tou piti. Men definitivman entènasyonal brezilyen li menm jan n te di w deja ki siyen jiskan 2027 avèk klèb Barcelone nan. E se toujou sou dosye sa ke jounal Le Sport li menm li pale pou l mete a la une a drible. An efè, entènasyonal brezilyen an, trè bon driblè, enben l debake nan FC Barcelone selon jounal sa pou 58 milyon ewo avèk 7 milyon ewo de bonus ke FC Barcelone li debouse bay ekip Leeds la. E bò kote pa li gen jounal AS li menm ki vini avèk yon enfòmasyon mèkato konsènan ekip Paris Saint-Germain an selon jounal sa ki vle pou l kapab pwolonje Lionel Messi pou yon ane ankò. Si aktyèl kontra Lionel Messi a li ap tèmine an 2023, men nan kontra li a gen yon opsyon pou yo kapab aktive yon lòt ane ankò. Ekip Paris Saint-Germain an ki prè pou l kapab aktive ane sa, enben youn nan rezon yo se rezon komèsyal puiske enben jwè a li menm li pote anpil avèk klèb sila. Men lòt rezon an tou se ke ekip Paris Saint-Germain li kwè ke Lionel Messi li pral rive adapte l e bay tout li menm avèk Paris Saint-Germain. Men jounal la tou ki vini avèk yon dosye mèkato bò kote ekip Real de Madrid la pou l mete a la une Bellingham se yon paryaj pou le futur. An efè, selon jounal sa, pèl anglèz la li menm ki poko janm renouvle kontra l avèk Borussia Dortmund e ekip Real de Madrid la ta pozisyone l pou kapab achte l nan mèkato estival ki ap vini la. Bò kote pa li, li menm gen jounal AS ki mete a la une Courtois li vle tout bagay. Entènasyonal bèlj la ki fè konnen ke ane ki pral vini la l ap vrèman desizif pou li puiske li pral goumen pou 7 twofe. Men definitivman li prè la pou l kapab konbat e genyen tout twofe sila yo. N ap toujou rete nan peyi Lespay avèk jounal Super Deporte ki fè konnen ke ekip Valence lan li vrèman enterese avèk Torreira. Men li menm ki fè konnen ke Gattuso li menm li vle entènasyonal irigweyen an pou l kapab vin ranfòse milye tèren li an. Si aktyèlman li ap jwe nan ekip Fiorentina an prè de ekip Arsenal la, enben ekip Valence lan ki prè pou l kapab antre nan negosyasyon avèk Arsenal pou entènasyonal irigweyen an. Toujou nan peyi Lespay gen jounal Estadio Deportivo li menm ki mete a la une le rêve Houssem. An efè, Houssem Aouar ki se jwè ekip Lyon an selon jounal sa l ta yon priyorite pou ekip Real Betis la ki deja reyini a Lyon pou kapab negosye rekritman jwè sila. Ekip Real Betis la tèlman enterese ansanm avèk li ki ta menm prè pou l mete William Carvalho ki se entènasyonal pòtigè a sou tab la an negosyasyon avèk Houssem Aouar. Yon gwo mèsi avèk tout moun ki gentan pataje videyo sa e ki deja gade videyo a rive jiska lafen. Si w potko pataje videyo a, sonje pou w kapab fè sa jis avan ke w ale. E. nou ap kite w avèk ti pawòl sa ke nou jwenn nan Pwovèb 10 vèsè 3 avèk 4 ki di, Seyè a p ap kite moun ki mache dwat soufri grangou, men l ap anpeche mechan jwenn sa li anvi a. Parese fè ou pòv, men travay di fè ou rich. Nou ap kite w avèk ti pawòl sa yo. Bòn jounen tout moun, ke Bondye beni chak moun ki t ap gade videyo sa.